te kwè w di nou pral sòti, manmi? Oh, ou oblije bèl. Konsa yo trè saj, yo gen bon edikasyon. Ou te remèt manmi w kalòt lan? Se sa m te vin fè nan Amerika la? Pataje nimewo? Se poutèt sa w fè m pèdi tout tan m kanpe la pou jis sa? Se poutèt sa w fè m pèdi tout tan m kanpe la pou jis sa? Mesye, m pa gen tan pèdi tande. Damn man, sa fè dezyèm fwa m wè ti manzè. Sanble ti vyann sa pa fasil a manje non man. Moutre bay misye jan poul fèl wi menn. Enben se sa e pa anyen non misye bat bourik ap men nan kreten. Gad jan nèg kreten. Ah monchè misye twò kreten. Woy woy. Yo by the way m sonje lèm te kwaze avèw la. Wap pale de m kwè nan de lan 2 zè wi ta bay fè 2 zè konsa. Yeah ta bay fè yeah. M te rele Jeff epi m di misye map tann li pou m te ka sòti paske m gon piwèt m ta pral fè. Koulye a la pandan mwen te ap tann Jeff kounya m nan telefòn ak Jeff epi monchè m gon demwazèl kap pase. Monchè, pandan l ap vini anfas mwen menn, men depi l ap vini menn, men se anfòm. Ou konn anfòm? Anfòm. Kèk, yon ti dam nwa oubyen? Ah, monchè, m pa twò twò gade koulè, men li klè, li pa tèlman nwa. Ou di klè te vo? Wi. Poko. Ti dam sa m rankontre l wi. M te rankontre l, lè ou wè lè m fin, poko. Manti. Lè m fin pale avè w la menm ap pale, m rankontre ti dam nan. Monchè, ou konnen frè m, ou konnen kounya nèg pa vagabon ankò, nèg marye. Hein? Ou pa. Ah, nèg kite kounya, bon nèg marye. Ti dam nan vin sou mwen frè. M fè yon sèl wont, se pa fòt mwen, bon ou konnen. Jan bagay yo vini a, bon sa ou konnen sa k te pase m nan menn, so m oblije, m oblije yon ti jan rekate fanm yo kounya frè. Ou fè manzè wont? Yeah, l ap vin mande m esplikasyon, m pa menm rekonèt li menm bagay, l ap vin mande m enfòmasyon menn. M just tou kanpe l frè. Ah ou anraje, ou ta pran nimewo manzè. M just tou kanpe l. M pa nan pran nimewo, ou konnen sa k te pase a. Bon malgre ou konnen m pa vrèman. Men atansyon, atansyon, yo m te di w mete kapòt tou wi. Bon, se pa fòt mwen. Jan nou marye a vre, m pa t dwe marye konsa menn, men. M te di w sa. Ou konnen m t al tante chans mwen menn, m t al fon boute. Mwen, m pa kache di w brother, mwen kapòt mwen toujou sou mwen, depi w pase, baton. By the way, ban m fin ba w rès istwa. Kounye a la, epi, manzè apwoche sou mwen epi salye m. Trè saj men, trè saj. Men, fason mwen manzè genlè manzè fèk vini wi. Bon. Paske On ti just come. Tankou w di l la. Paske jan l parèt sou mwen an, epi salye m, epi di telefòn li dichaj, li bezwen rele moun lakay li kèk. Epi, bon, fason m wè l la, epi m ba l, m ba li l. Yeah, paske, yeah, m dakò avè w, paske moun timoun isi yo, frè m, yo prèske pa vle salye w menm. Depi w wè l nan salye w, pale w konsa. Yeah, m wè fason li salye m nan, bon, m tou di a, l genlè, li ka yon bon timoun. Ou konprann sa m vle di w la? Epi m ba l telefòn nan vre, li rele moun lakay li, li pale ansanm avèk yo, men manzè ap pran telefòn nan, m ap gade manzè, manzè anfòm, manzè gen bagay sou li. Ayayay. Men, monchè. E m konnen w p ap bay piyay. Non, piyay, a monchè, lè Jezi a tounen n ap bay piyay, bon e sa Bondye voye, sa yo voye nou vin fè monchè, nou pa ka bay vag non. A mwen mete fen nan karyè m frè m. Ou met fen nan karyè w twò bonè monchè. Monchè, jan sa te pase a wè, m pa t ka pa, m pa t ka pa fè sa. Non, ou met fen nan karyè w twò bonè. E kounye a ou t ap bay kou toujou monchè, se bay kou. M pa t ka pa marye a frè m, ou konnen ti dam nan te vin, bon, m p ap di ansent, se pa marye nou te marye, li vin gwòs. Bon, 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 sa bon, sa pa pwoblèm non, men nou ka toujou bay kou toujou men. Bon, m ka, m jis, m pa fè sa men, akoz de timoun yo. M ap fin ba w rès istwa, ou toujou sou istwa fanm sa, bon, ou toujou ap plen yon plen, bon, ou pa kite. Ou konnen m pa ere nan relasyon men, bon, sa k te, jan sa fèt la men, m pa ere vre men. Enben bay vag mèt la. M p ap kache di w, dèfwa. Enben ban m fin ba w istwa pa m nan aprè sa. M konn bat manzè dèfwa, men, se pa fòt. Bat. M konn bay kou. Bon, se pa, m pa ere nan relasyon, se pa madanm mwen an vre, se pa sa m te swete, bon, ou konnen se yon erè frè m. Ann ale non, fin ban m zen an. Se prizon k ap fòse n kounye a, e toujou yon sèl fanm, fanm, ou pa kapab ak fanm nan se kite l mèt la, ou pa ka kite avè l, kite l pou lòt, ou pa ere nan relasyon. Jalouzi sòt, m deja pa renmen manzè menm. Yo, ban m di w, ban m di w, kèlkeswa relasyon w ye a, depi w pa ere ladan l mèt la, se ba l vag. Ou bezwen vi w tou. Akoz de timoun yo menm, m oblije soufri pou timoun yo menm. Ok, by the way, m poko gen timoun, si w gen timoun, wa degaje w. Yo, m ap fin ba w rès bagay la non. Kounye a la, epi mwen avèk manzè, manzè fin pale, bagay sa yo, epi li fin pale, bon. Nou separe, l ale. Monchè, depi aprè menm, ou konnen m ap panse a manzè anpil, papa. M ap panse a manzè anpil, m pa ka, m pa ka. M poko ka kwaze avèk manzè ankò non. E ou pa ka kouri vit sou li konsa non, fason manzè ki ta konn ki moun ou ye, bagay sa yo. E sitou manzè pa t gen telefòn nan men l, telefòn ki te nan men l lan, ou pa di telefòn nan dechaje? Li telefòn li te dechaje. Waw. Ou konprann sa m vle di w la? E m pa gen nimewo manzè. Enben an nou priye Bondye. Non. Ou pa janm konnen si. Non, sa k pase, nimewo rele la. Men se rele nimewo a ankò wi frè. Oh, poukisa? Bon, ou pa konn si e pou manman l. Kèlkeswa se pou manman, pou papa, pou frè. Ou try nimewo a plizyè fwa? Monchè, m try nimewo a nenpòt 2 oubyen 3 fwa. M rele m pa jwenn li, telefòn nan sone san repons. So, M panse. Ah, monchè, ou riske, frè m. Depi lontan m konnen w pa nan rans. Monchè, ou si tante kounya la. Si m te jwenn li, m ta bay bay pawòl, bay sa, ou konprann sa, jiskaske m te ka jwenn manzè, m te ka bay, bon. M pa jwenn li. So, m just poze m, sof ke m konnen sa Bondye sere pou la, sa pote l ale. M gen m kwaze avè l kanmenm. Ah, sitou si se yon just kanm ye, frè m, li pa konn lwa peyi a. Monchè, ti pitit sa deja nan men w. Non, sa, m ap jere sa, m ap jere sa. Ah, yon ti yanm ki fèk defouye ak tout sik li. Sa, menm ti sik Ayiti yo sou li la, frè m. Ay, sa, monchè, e jan m wè l la, genlè, bon, genlè e pou kò nan ti gason tou. Non, jan m wè l ye a, menn. Se menm mache, si w t ap mache, mache, menm pye pa ka leve non, papa. Oh! Timoun saj, menn. W ap bay fè l leve pye l kanmenm. Non, li mèt pa vle leve pye l pandan l ap mache, l ap leve pye l yon lè kanmenm. M ap fè l leve vye pye a. Ah, wè! Pa gen jwèt la menm, menn. Kon nou pa nan rans. Non, monchè, pa gen jwèt nan yo, menn. Ou konprann? Pa gen jwèt nan yo. So, by the way, m kontan pale sa m fè la, menn. Yon sèl bagay tou. Tout jounen ap rele sou telefòn, yo pa janm ka jwenn ou. Se pa fòt mwen, ou konnen madanm nan jalou, menn. Madanm nan jalou. Bon, madanm nan jalou, menn. Jalou, menn. Menm zanmi prèske, dèfwa. Antouka, ou kraze baz. Se sa k fè m di w sa, menn. Pa renmen manzè, menn. Ou konnen se kou m t al fè, menn, epi bon, men sa k rive, menn. Bon, ok, ou pa renmen l, bon, kite tout de pitit avè l, ou pa renmen l. Se pitit yo k fè m ret ak manzè toujou. Pa renmen m renmen manzè vre, non, menn. Degaje w. Mwen, m poko sou zen pitit, m poko sou bay sa, e kou m ap bay toujou. So, degaje w. Sèl sa m ka di w, bòdè, m di w pa ere nan relasyon, se ba l vag. Monchè, wè sa. Ale, mache. M swete l pa rive w, frè m. Malgre m konnen Non, m gen kapòt. Non, yo konn pete, wi, frè. Eh, non, m ap teste, m ap teste, m ap teste. Teste, bon, kon teste. Non, m ap teste yo. Sa pa ka rive. Bon, konnen macho m ye, monchè, bagay sa pa ka rive m mèt la. M swete, frè m, paske m pa kache di w, e mwen pou dou sa m ap pran la. Kapòt mwen toujou on mi, frè m. Kapòt mwen toujou sou mwen nan machin mwen la, epi baton. Antouka, frè m, baton. Sa, monchè, m byen kontan vre nou fè ti pale sa, menm si sa fè lontan, menn. Ou pa janm tande nèg Jeff la? Misye mawon. Misye prèske pa gen tan tou. Ou ak Jeff li m pa konn, ou ak Jeff m pa konn sa k gen plis fanm non. Jeff gen plis. Men mwen Jeff gen fè, li fèk gon ti piti la tou wi. On ti kout. On ti kout menm jan avè l, ti kout a menm jan avè l. Ase, m wè l te, li te montre m foto l wi, li te montre m foto l wi. Epi Jeff konnen Jeff pa gen tan tou, Jeff fè Uber kounya la tou. Ou konprann sa m vle di la? So, Jeff, misye prèske pa gen tan. Men la misye gen pou kwaze. Paske m gen pou m kwaze misye pou m ba w baz, la fò nou fon vire menn. La nou pa ka kraze baz konsa menn. So, si w gen strès pou m jere strès yo menn. A se pa si non, ou konnen m genyen l menn, avèk bagay sa m ap andire la menn. M pa ka gen strès menn. So, timoun yo konnen isi frè m pa ka kouri kite timoun nan. Bon, m ay pran child support, se pwoblèm nan sa wi menn. Wi, men. E nèg pa nan bon djòb frè. Men, pafwa pito gon child support ou viv an pè tou menn. Child support la pa fè m byen, m pa nan bon djòb, se kòmsi m pral travay pou ryen. Men ou pral travay pou ryen vre, men w ap toujou, w ap alèz enpe. Ah, monchè, m gache, m gache avni mwen. Pa degaje, mwen, pa m nan poko gache. Pa m nan poko gache, so, m poze la toujou. Bèk a frè m, so. Ebyen, monchè, m lage cha. Jan m te di w la, frè m, m pa kache di w, m vrèman kontan, m vrèman kontan, mwen. Mwen menm tou, menn. Nou fè rankont sa la jodi a, frè m, so. So, fòk nou toujou wè, menn. Fòk nou wè pou nou pale. Yeah, m panse ke m ap try pou nou wè pi souvan, men, men, konn. Men, frè m. N ap kwaze, men, m ale, wi, frè m. Yeah, n ap kwaze. Madanm nan ki t ap rele m la, wi, frè m. Ebyen, ok, frè m. Respè, wi. Yeah. Ah, mesye, gade misye, mesye. Bon bagay misye te, kounye a la, kounye a ki kite fanm sa fin pote l ale. Gade ale misye, gade ale. Antouka, degaje mwen, kou m ap bay frè m, m ap bay kou m fini. So pitit ou te byen vini la, e pa pou dat m chita la non. M ap tann yon zanmi m. Li fèk sot Ayiti. So m ap tann li a pou dat. So m a tou prezante w li. E vre, kounye a yon limena parèy ou li ye la? Non pitit, yon ti fi sa ki bèl di wi, men m pa kwè l konsa. E vre? M pa kwè. Ti fi sa pitit, manman l tèlman kenbe l di, m pa yon limena non. Epi m t ap bliye w di sa, avan m al lakay ti dam nan pitit, manman l fè m yon malonèt. Pitit, m tèlman wont. Kisa l fè w konsa la? So m t ale lakay li, m t ale pale ansanm avè l pitit. Epi manman t ap soti. Epi pitit, m vin jwenn manman an chita. Ah, m di fi a bonswa, oh bonswa, bonswa jèn fanm. M wont men m chita, m chita m met tèt mwen atè tèlman m wont. Ebyen w konnen e konsa lè yo fèk sot Ayiti, paran yo toujou kenbe yo di, sitou yo pa konn peyi an pou yo pa lage fè nenpòt bagay. Men pitit se pa konsa, dam nan pa konnen kiyès mwen ye. Tèlman fi a tankou li jije m mal, sa vle di pitit li an pi bon pase m. M gen pou m wè pase pye l nan mi avèk tout pitit li an bòs. Bon ou fèk zanmi a tifi a epi w gentan ap pale mal de li konsa. Non e pa pale mal non, se jan manman te fè m wont lan pitit. La tèlman fè mal, m pa ka dòmi non. Kòman m ap panse ak bagay sa pitit? So, fò m fè pitit li an peye sa. Men se pa pitit la t fè w sa, se manman ki te fè w yon bagay, ou pa gen dwa fè pitit lan peye sa. Oh, bon m pap ka fè manman peye, se nan pitit lan m pase, waw. Granmoun sou ou non pitit, e kòman sa kolèrik la. Akasi, kite sa non. Se paske se pa ou menm wi. M di w wont sa m pran, m fè konbyen jou m ap panse ak bagay sa, e tèlman li fè m mal wi. Se vre l fè w wont, men pa bliye Bondye di konsa ou ka padone moun ki fè w mal. Ou toujou anvi preche ou menm. Al legliz pou al preche, paske se pa ou vin preche. M di w m ap fout bagay, w ap vin preche m konnen w serye la. Sèlman e sèl moun m di sa, kòm m son bon moun ye, m konn pawòl mwen pa pran lari, e sa fè yo menm m di sa. Ebyen ou konnen m pa ta ka al di lòt moun sa. Dat m zanmi avè w, jan m tande m ap di yon bagay sou ou, ou konnen se konsèy m la pou m ba nou. M konnen pitit, m konnen ou se konsèyè baz la wi. Oh, men l ap vini wi. Kote l, ti dam sa? Ya. Oh, bèl timoun wi. Wi, bèl timoun wi pitit. Manman ki trèt. Hey Nana! Hi Cassie! Kòman w ye? Mwen byen wi, e ou menm? Mwen byen, dat m ap tann ou la. Oh, se pa fòt mwen non, ou konn bout manmi deja. Dayè se yon pawòl m ba li la sa fè m la. Tèt chaje pitit. Ebyen n a chita. Avanse sè m pou n ka chita. Chita la pitit. Pale m non sè m, kòman ou ye? Oh, m la wi. An pasan sè m, sa w regle menm? Ah pitit ou konnen nou la, al lekòl epi al travay pa gen tan. Ah, se sa wi. Mwen m panse se bagay ki te pase lòt jou lakay la k fè m pa janm wè w wi. Non cheri, ah ou bay tèt ou pwoblèm pou bagay sa. Sa te ban m pwoblèm anpil. W ale, m pase yon move jounen. Ah, bagay sa m pa menm ka tande pitit. Anyway. An pasan, m ap prezante w ti zanmi m sa ki se Clay. Clay se Nanay, Nanay se Clay. Nice to meet you. Nice to meet you too. So li gen pou l al nan lekòl la, e pral zanmi w trè byento la so. Oh, se vre lekòl la w prale la? Wi, m pral lekòl la. Oh, m ap kontan wè w, m ap kontan zanmi, zanmi Cassie, w ap tou zanmi l tou? Ya, m ap tou zanmi w, se zanmi m li ye. Oh, ok. An pasan, sa w regle menm sè m? M la pitit. Oh sè m, apa m te bliye di w bagay sa. Dènyèman m sòti, telefòn mwen dechaje, kounye a la m on jenòm nan lari an. Men premye jenòm mwen kontre a l ban m on desepsyon. Dezyèm nan pitit se on zanj. Ban m zen, pale ban manje kòm. Kounye a, telefòn mwen dechaje, m bezwen rele manman m pou m di konsa m nan lari, ou konn kòman manman m ye deja. Kounye a lè m wè mesye a, m di konsa, èske l ka ban m yon minit? Li ban m minit lan. Ou wè erè m fè, m pa mande l non l, m pa ba l nimewo telefòn li. Men m pa t ap fè yon gwo erè grav konsa. Ou konnen telefòn nan te gentan, nimewo l te gentan sou pa manmi an. M pran nimewo l cheri. E sa m konnen zanmi Cassie wi. E sa w di tifi an, li fèk vin isit, ou pa, angiz pou ta montre l kòman peyi an ye, se afè mennaj w ap met nan tèt li. E sa m wè avè w toujou de bay konsèy. Non okipe l non do ye la, e tankou yon sè legliz e toujou. Oh moralis li ye. Men konsèy m ap bay la, l ap bon pou nou. Ki bò l ap bon, e konsèy Men m pa kache di w non cheri, ti gason an enpresyone m vre wi. Pa okipe l non deri m ap Men ou fèk konnen l, ou pa konn ki jan de moun li ye. Non m pa di m ap renmen ansanm avè l non, men fò m pale ansanm avè l kanmenm. Siman, jan m wè ti vwa li a, ti vwa l pa fouti pa dous.